Bonjou, bonswa tout moun, zanmi m yo, kòman nou ye? N trè kontan retwouve n sou chanèl la. Deja n ap di n byenveni. Nou gen anviwon 3 semèn depi nou pa rankontre, depi nou pa pale. Mwen pa t fin anfòm, mwen pa t pote m trè byen. Jodi a, nou retounen ak enfòmasyon yo pou nou. Ret branche. Anpil, anpil, anpil kalkil, mwen bouke reflechi. Wi, aprè anviwon 3 semèn nou fè nou pa kwaze, jodi a mwen kontan retwouve nou pou m ka enfòme n. Enfòmasyon jodi a prale dirèkteman nan mizik kote nou pral pale de jèn chantè sa ki se Octavius Wedler ki t ap evolye nan gwoup Zenglen. Octavius Wedler se yon jèn chantè ki te entegre djaz la an 2015 aprè yo te vin dekouvri pur talan li kote li t ap evolye nan sid Dayiti espesyalman Pò Sali. Yo te vin jwenn, yo te vin dekouvri talan jèn chantè sa e konsa dirijan Zenglen yo t ap kontakte l e li te fè pati, li te vin fè pati djaz la an 2015. Jodi a byen bonè, Wed pibliye sou paj Facebook li ke li pa fè pati djaz la ankò. Anpil, sa ta pral fè yon pakèt pale anpil sou rezo sosyo pandan jounen an. Youn nan koz tout pale anpil sa yo, se paske yè Zenglen te live sou tout platfòm yo sou rezo sosyo. Kote Wed te la nan live la, Wed te pèfòme, tout moun te gade, te wè prestasyon Wed. Men youn nan bagay nou te remake, nou wè Wed pa t nan total prestasyon Zenglen pandan sware a. Si Zenglen te fè anviwon 2 zèdtan nan ap pèfòme, Wed te jis parèt e l te prezante pati pa l yo, apre sa li te soti sou sèn nan, l pa t menm rete pou fè koral. Mezanmi, bagay la vrèman, vrèman ap sakaje mond mizikal ayisyèn nan, kote Wed li demisyone nan Zenglen, Wed pa fè pati djaz la ankò. Lè Wed wè tout pale anpil sa yo jodi a, pandan jounen an, Wed te fon kout pye nan Konpa Events, li t al fon pale nan 3 pou 5 ak Wilfrid, pou l te ka vin bay detay ki vrè rezon ki fè l kite djaz la. Paske gen yon pakèt platfòm, gen yon pakèt animatè ki te gentan ap pibliye sou kont Facebook yo, sou paj Facebook yo, oubyen sou platfòm ke y ap itilize pou yo fè emisyon ke Wed se yon engra, Wed kite Zenglen. E Wed te vle pote yon demanti fòmèl ke li pa engra e men sa l t ap sibi nan djaz la ki fè li ka pran desizyon sa, li kite jounen jodi a. N ap pran ti poz, n ap tounen pou n ka vini ak plis detay de demisyon jèn chantè sa nan Zenglen. Nou tounen, jan m te di nou talè a, Wed gen anviwon 5 an nan Zenglen. Wed te entegre djaz la nan lane 2015. Aprè yo te fin dekouvri talan ki te kay jèn chantè sa, e rapid rapid, dirijan Zenglen yo te kontakte l pou l te ka vin entegre djaz la. Nan epòk la, Zenglen t ap pase yon moman difisil aprè Reginald Cangé fin ale, Frero Jean Baptiste kite djaz la, djaz la vin pa gen chantè. E konsa, Zenglen ki deja kwè nan ti jèn, djaz sa toujou ap entegre, toujou bay jèn chans yo, e konsa, yo te kontakte misye pou misye ka fè pati djaz la. Reyèlman, misye vini e misye enpoze l nan djaz li e misye kòmanse chante e misye kòmanse vini avèk de bagay diferan. Nou wè se toujou menm Zenglen an, pa manke anyen, nou wè Zenglen kenbe nivo a. Jiskaske Zenglen nan ane 2017 oubyen 2018, m byen kwè dènye albòm yo soti a, Zenglen te pran meyè albòm de lane, tèlman albòm nan te byen, byen mache. M panse nou menm ki se fanatik konpa dirèk, nou ka konprann sa m ap pale la. Pou talan atis la, men Wed di li t ap mal pase nan Zenglen. Li rive nan yon moman li pa ka kenbe ankò. E maten an byen bonè, Wed e pibliye sou kont Facebook li ke li fon kraze kite sa. Brutus ki se mayestwo Zenglen, rele Wed nan telefòn yè swa, fè tout, prèske tout sware a ap pale a Wed pou Wade ta tounen sou desizyon an, e Wade di non li pap tounen sou desizyon an, li soufri twòp, li pa ka kenbe ankò. Poze Wade kesyon sou platfòm Konpa Events, Wade kiyès ki ta lakoz ou pran desizyon sa oubyen ki moun ki ta dèyè tout bagay sa yo, tout soufrans sa yo? E li ta fè konnen se yon ti gwoup moun ki nan Zenglen, ki nan staff Zenglen oubyen n te kapab di mizisyen melanje ak dirijan ki dèyè tout bagay sa yo. Li pa di se tout, men gen yon pousantaj, gen yon ti minorite ki pa vle wè l nan djaz la oubyen ki pa renmen l nan djaz la, ki ap fè ipokrizi ak li. E konsa Wade di depi lè l rive nan djaz la l ap soufri. E jounen jodi a, li santi l pa ka kontinye ankò aprè sa li sot pran e pandan 2 mwa la oubyen n te kapab di aprè sa li sot pran pou live sa Zenglen te ap prepare pou li te kapab pèfòme yè swa. Ebyen li di li pa ka kontinye ankò aprè tout meprizasyon sa yo, aprè tout ipokrizi sa yo li sot sibi nan djaz la, li deside fon kraze kite sa. Poze l kesyon pou mande l èske l gen lòt djaz ki kontakte l, li di non se pa sa k enterese l pou le moman, li pa kite Zenglen pou l al nan lòt djaz, li kite Zenglen paske l ap soufri. Zenglen se djaz kè li, li renmen Zenglen anpil, se poutèt sa li te bay vi l pou Zenglen, li fè tout tan l ap travay nan Zenglen gratis, li pa t konn resevwa, yo sanse pa t konn peye li. Dènye albòm Zenglen soti a, Wade di l pa resevwa yon goud pou albòm nan e l travay kouwè yon, li bourike anpil sou albòm nan pou l te kapab ede Zenglen soti albòm nan. Majorite mizik ki soti sou albòm nan se Wade ki travay mizik yo. Poze l kesyon èske li prè pou l tounen sou desizyon li pran pou l kite djaz la, Wade fè konnen ke li pa gen anyen ak Zenglen, li toujou rete fanatik Zenglen oubyen li toujou rete Zenglen toujou rete djaz li e l di tout mizisyen Zenglen yo se frè l, Brutus se zanmi l, Brutus se toujou rete mayestwo l, nenpòt kilè Zenglen ta bezwen l, yo rele l l ap vin rann Zenglen sèvis oubyen l ap vin travay pou Zenglen, men pou le moman li pa sou sèn ak Zenglen, li demisyone nan djaz la. Men pa kont, nenpòt kilè Zenglen ta bezwen sèvis li, yo rele l, l ap vini. Li fè konnen se lanmou l pou piblik la ki fè yè swa nan live vityèl ke Zenglen ta fè a, li te deside moute sou sèn nan pou l t al bay prestasyon pa l la. Paske li pa t fè okenn preparasyon, yo pa t janm prezante l meni an, yo pa t di l kisa k te genyen nan meni an pou l t al prezante. Se le jou menm live la t ap pral fèt e konsa yo te prezante l kisa k ap genyen nan live la, men l te fè sakrifis la pou Zenglen ak pou fanatik yo. Avèk imilite, avèk sajès Mayestwo Brutus genyen pou li dyaloge ak moun, pou l kondwi Zenglen, nou pa konnen si Brutus pral gen kapasite pou l konvenk Wade pou Wade tounen sou desizyon an, men nou ret la n ap swiv. Men pou le moman, Wade ne fait plus partie du groupe Zenglen. Wade fon kraze kite sa. Nou rete n ap swiv, nenpòt kilè nou ka vin enfòme n de dosye sa, men pou le moman Wade pa fè pati djaz la ankò, atis la fon kraze kite sa. Nou pral jwenn yon Zenglen san Wade, kòm Zenglen son djaz gen yon pakèt atis ki toujou kite l annapre yo fon tounen, nou ka site Reginald Cangé, Frero Jean Baptiste ak yon pakèt lòt ankò. Nou pa konnen si atis la ap retounen. Desizyon an. Tanka pou nou menm, nou fè devwa nou, nou fè lesansyèl, nou pataje tout enfòmasyon ak nou ki ta lakoz ke Wade li kite Zenglen. Zanmi m yo, m te kontan ak nou. N ap rekwaze pou yon lòt videyo. Pa bliye abòne ak chanèl la, like epi pataje pou n ka toujou rete enfòme. Tchaw tchaw, a la pwochèn.